Play, nigga. I'm Haitian. Bro, bro, hey, bro, bro, you know, the best cigar in the world, you know? Hey, we got here, we're known in Dominican Republic. First of all, welcome to the best country in the world. And we are known here for four things. Men kisa yon ti jèn ayisyen fè IShowSpeed an Repiblik Dominikèn. Nou tout konnen IShowSpeed, youn nan pi gwo enfliyansè nan tout mond lan. Yon enfliyansè, yon streamer ke lemond konnen e misye deja rankontre avèk tout gran sipèsta nan mond lan. Ebyen misye te anonse toune li nan Karayib lan, kote li te fin mete Ayiti nan peyi ke lap li gen poul vizite pandan toune sa, anben aprè nou tout wè li retire Ayiti pou yon rezon pou yon lòt ke nou pa janm konnen. Ebyen, pandan IShowSpeed an Repiblik Dominikèn, enben gon ti jèn ayisyen ki leve drapo l byen wo, li mande, li di IShowSpeed li se ayisyen, poukisa li pa vle al Ayiti. Enben nou pral tande nan videyo sa ki repons misye te bay ti jèn sa. E kisa ki fè videyo sa pi spesyal, pi viral toujou, se paske malgre tout sa k ap pase, misye jwenn kouraj, li jwenn fòs, li leve drapo ayisyen an anlè. E l leve drapo ayisyen an anlè devan yon pakèt bann rasis ki te la. Tankou yon nèg tankou Alofoke, misye se pi gwo rasis ki gen an Repiblik Dominikèn ki pa vle wè ayisyen. Alofoke se youn nan pi gwo enfliyansè an Repiblik Dominikèn. Tout sa l di pèp lan tande l. Ok, li di pèp lan leve kont ayisyen, pèp lan fè l. Tout sa misye di pèp lan tande l. Enben misye te la lè jèn ayisyen sa li menm t ap leve drapo l byen wo. E m gen enpresyon e paske gen twòp kamera la ki fè misye pa plonje sou ayisyen sa pou l fè ayisyen an depoze drapo l. Enben nou pral wè nan videyo sa, ok, jan n ap konstate, jan n ap gade an, nou wè kòman misye ap bare ti jèn sa. Ok, misye ap bare ti jèn sa yon jan pou drapo ayisyen an pa parèt. E ti jèn sa a ki te gen san e Desalin nan nan li, ti jèn sa a ki se yon bravou, li pa okipe misye, li kontinye ap poze kesyon l, li kontinye ap leve drapo l byen wo. Ok, e m kapab di w ti jèn sa prèske dezyèm Ariana aktyèlman n ap pale avè w la. Ti jèn sa se prèske chouchou pèp lan, paske nou konnen depi se kote ki gen fyète ayisyen la, depi se kote ki gen drapo Ayiti, ou ka gen kouraj, ou ka gen fòs, ou leve drapo Ayiti anlè, ou site non Ayiti, enben Ayisyen la y ap sipòte w. Paske jan m t ap di an, an Repiblik Dominikèn, li pa fasil ditou pou Ayisyen ap mache a drapo Ayiti, pou Ayisyen fyè konsa. Non sèlman nou pa gen papye an Repiblik Dominikèn, epi yo bay anpil pwoblèm, yo rasis anpil, yo pa vle wè Ayisyen. Men ti jèn sa a, devan tout moun sa yo, li leve drapo Ayiti l anlè e l di IShowSpeed, poukisa w p ap vin Ayiti? Enben kareman misye di, nou pral gade. Men, gen anpil moun ki di yo santi IShowSpeed ap rantre an Ayiti. Paske, nou konnen misye se yon nèg ki renmen defi. Misye se yon nèg ki renmen challenge, ok? Malgre nou konnen lakay nou gen ti pwoblèm, se si ke yo konnen l tou, ti ensekirite, bandi, tout sa yo. Ebyen, misye li menm, li gen pou l rantre Ayiti kanmenm pou l wè kote bandi an, pou l wè pwoblèm nan, pou l wè ki sa k gen an Ayiti. Ebyen, retire Ayiti nan lis peyi l te gen pou l vizite an, m panse ke sa a, misye te bezwen fè ti pale anpil sa a. Ok, paske se si ke li konnen depi l retire Ayiti, pral gen pale, anpil kesyon pral poze, li pral vin gen plis fokis sou li. M panse se youn nan rezon misye te retire Ayiti nan lis peyi l te gen pou l vizite a, malgre l konnen kou l sou beton an, l ap fè yon kout pye kanmenm, l ap rive kanmenm e l te fè l estratejikman pou l kapab gen plis fokis sou li, pou toune l lan kapab reyisi trè byen. Ebyen se sa nou pote pou ou guys, nou konnen jan m di an, depi se kote ki gen Ayiti, nou pa ka pa la, e depi w se Ayisyen fyè, konsekan, ou pa ka pa mete yon ti pous, ou pa ka pa kite yon kòmantè pou di kisa w panse sou aksyon jèn sa fè, kote jèn sa li menm li leve drapo Ayiti devan plis pase 1 900 000 moun ki te nan live e IShowSpeed lan ki te an streaming, ebyen tout moun sa yo, yo wè Ayiti e yo tande non sa nan zòrèy yo, se plis vizit nou pral genyen sou sit yo, sou entènèt yo ki pral chache konnen ki kote Ayiti, ki istwa ki genyen dèyè peyi Dayiti. Nou pa fè twòp pale, ann nou gade ansanm kèk tiktokè ki vrèman kontan, moun yo gentan ap voye al follow ti jèn nan pou aksyon sa a ke l koze an. E ou menm pa bliye di kisa w panse nan espas kòmantè la. Ay, aquí ven, Alofoke, entra. You said what? What? Why you not coming to Haiti? I'm Haitian. Why you not coming to Haiti? Hey, Hey. Don't. You will see. Yo, I know, I know. You will see. What the? What the? Who? Michael! Oh, what? What? Why you not coming to Haiti? I'm Haitian. Why you not coming to Haiti? Hey, Hey. Don't. You will see. Yo, I know, I know. You will see. Ou konn sa k bèl nan bagay la? Misye pale de Ayiti rapidman, vizaj tout moun, ou konprann, misye di welcome to Haiti. Se tankou li di Speed sa se Ayiti. Li di poukisa ou pa ale Ayiti? Speed di n ap gade, n ap gade pou n wè. Ou konprann? Men patnè sa guys, depi talè a, misye ap moutre drapo peyi a, misye ap goumen nan tout kwen videyo a, l ap goumen pou l leve drapo peyi a. Chak fwa l leve l gon patnè ki fache avè l. Chak fwa l leve l gon patnè kòmsi k ap di l desann li, desann li, desann li. M pral moutre w nan rès videyo yo. Sa vle di, Ayiti, nèg sa ki fè sa m fyè de ou guys. M pa konnen, chèche misye, di misye nou fyè de li. Di misye nou fyè de li. Gade, gade ti rès pati yo kote y ap fò, kote l ap goumen pou l leve pou l moutre drapo a. L ap goumen. I saw my Dominican brother. Where you been? IShowSpeed pral Ayiti. M ap moutre nou yon videyo la guys, n ap tou konprann. So what? What? Why you not coming to Haiti? I'm Haitian. Why you not coming to Haiti? Hey. Hey. Don't. You will see. Yo, I know, I know. You will see. Se jan n wè a, misye mande IShowSpeed poukisa ou pa pral Ayiti, IShowSpeed di misye you will see. W ap wè, w ap wè. Pa enkyete w, w ap wè, w ap wè. Sa vle di, IShowSpeed gon ide. Kisa k ap fèt? Èske misye pral Ayiti vre? Mwen t ap gade live stream nan mezanmi, jiska mentnan m ap gade. Gon bagay ki fè m mal anpil man, kote ke Alofoke mezanmi ki son dominiken, misye popilè anpil isi an la, an Repiblik Dominikèn. Misye ap bloke Ayisyen an pou Ayisyen an pa moutre drapo Ayiti. E pa bagay pou m ta ri non man. Poukisa misye fè sa? Èske misye pa vle wè Ayisyen? Sa k pase? Poukisa misye ap eseye bloke nèg la? Chak lè nèg la ap moutre drapo Ayiti an, chak lè nèg la ap pale misye vle bloke nèg la. Menm IShowSpeed wè mouvman an tou. N ap wè nan videyo a, IShowSpeed wè mouvman an, IShowSpeed wè ke Dominiken ap bloke misye. Epi gade la tou, gade kisa misye di Ayisyen an. Misye di Ayisyen an, w ap fòse twòp, w ap fòse twòp, bay vag, bay vag, pa moutre drapo, w ap fòse twòp. Mezanmi se konsa bagay yo ye nan moman an la, gèlè IShowSpeed pral Ayiti, nou poko ka konfime l, men daprè sa misye di, misye di you will see, w ap wè. Lè Ayisyen an di misye, poukisa w pa vle al Ayiti, misye di, w ap wè, you will see, w ap wè, w ap wè. Se konsa IShowSpeed di, n ap swiv pou n wè sa k ap tonbe guys, fè m konnen kisa n panse, thank you guys for watching y'all, have a good one. I'm Haitian. Why you not coming to Haiti? Hey. Hey. Don't. You will see. Yo, I know, I know. You will see. Ok. Pati videyo sa a, se youn nan pati ki trè viral. Jèn ayisyen sa a, li parèt li prezante l avèk drapo Ayiti an, kote l fè Speed konnen li se Ayisyen. Pou l ale pi lwen, li poze Speed kesyon, poukisa li pa ale Ayiti? N ap wè Speed pale nan gòj, aprè li di, You see. Se kòmsi m te ka di w, ou wè bagay yo, ou konprann bagay yo. E sa ki enpresyone m nan videyo a, n ap wè Alofoke. Enpasyan, li pa vle Speed kanpe toujou. L ap fè l siy pou li ale. Èske n konprann? E ti jèn ayisyen sa a, ann mete respè devan misye. Wi, misye se yon ewo. E si w pran san w pou gade videyo sa a, ban m play li. Ok, si w pran san w pou gade, chak ayisyen an ap eseye leve drapo a. Alofoke ap eseye pase devan kamera a pou l bare drapo a. Èske n konprann? Gade wè. Ok, misye sispèk li leve l pi wo. Men, wè la, l ap eseye bare l. Èske n konprann? E m ap di sa fò, wi Alofoke, se youn nan pi gwo ènmi pèp ayisyen an te kapab genyen an Repiblik Dominikèn. E serye. Akoz de drapo Ayiti sa misye manke pran kout kouto nan men dominiken. Pran san nou m pral fè nou wè video a pandan Speed ap danse misye menm ap fon jan yo dil desann drapo desann drapo misye fon jan kanmenm li leve drapo a anlè gon dominiken ki sot kotel soti nou pral wè video a wi misye desann bagay yo desann afè w la desann afè w la nèg sa yo m pap ba nou manti pou dominiken yo misye fè gwo kout kouto pou dominiken yo misye m pap ba nou manti yo wè misye dwòl anpil. E se si, aprè misye t al vin di Speed poukisa l di l pa pral Ayiti, nou pral gade video a men Speed te di misye wap gentan konn jòj, wap wè si m pa prale. Pran san nou, nou pral wè jan dominiken raz jis paske nèg la leve drapo l yon lòt sòt kote. Plizyè fanm kou gason ap di misye desann ba ou a, desann ba ou a. Misye fè yon dènye kran, misye leve drapo a, m pap ba nou manti. Gon moun ki vin avize misye pou yon la dènye, pou la dènye fwa. Pran san nou guys, nou pral wè jan dominiken pa moun tande, ann gade. boule m baz mwen, mèsi anpil. A vle di pou 5000 moun mèt dezabòne avè m al abòne a misye kounye la. Fè m wè misye pase a 6000, 10000 followers byen rapid. Si e dezabòne n ap dezabòne avè m 5000 moun, 10000 moun mèt dezabòne avè m, al fè ti jèn sa rive a 10000 followers paske m p ap ba nou manti. Se moun sa yo nou fè sta. Misye pale anglè tankou rat, misye pale espanyòl tankou rat, e misye pale lang li tou ki se kreyòl. Guys, al sipòte misye, al sipòte misye. N ap gade jan l rele, m wè J4Y Skills. M pa konnen si m byen pwononse l. Al sipòte ti jèn nan, m p ap ba w manti. Pou mwen menm, mwen wè Dominiken yo gen sa pa fini ant misye ak Dominiken yo. Pase misye leve drapo a, pandansetan misye pa nan peyi l, men misye ap fè yon fason. Se anvan sa wi, anvan menm misye te di Speed, poukisa l pa pral Ayiti, mwen se Ayisyen, poukisa w di ou pa mansyone ke w pral Ayiti, anben misye sakrifye l anvan sa, misye fè tout sa l konnen. Li kwaze a Speed, men anvan sa, misye ap fè wè drapo a, misye ap fon jan pou Speed wè drapo a, pou Speed ta di l, ah, ki kote sa? M pa panse Speed ta di ki kote sa, oubyen pou Speed ta di, ah, m ap vini trè byento. Misye fon jan l leve drapo a, w ap wè yo avize l plizyè fwa, misye pa kè l pa may, jiskaske a yon dènye nèg vin avize l, e misye reziye l, li poze l. Misye, chapo ba ti jèn, al ba l love la non. Chapo ba ankò ti jèn, al ba l love la. Gon lòt bagay m ap di, m wè se Ralph. M wè se Ralph ki gentan pwopoze nèg la pou l ba l yon plis viziblite. Men pale anpil cho, leve pye w tande frè m. Pa pran pòz kòmsi se sèl lòt bagay moun ki gen viziblite deja w ap jere. M pa gen pwoblèm avè w. Bagay sa, apre pa Ralph la w ta sipoze bay nèg sa yon entèvyou tou. M pa pase w lòd, men moutre pèp la se pa moun ki gen viziblite senpleman w ap ede. Moutre pèp la moun sa yo se moun sa yo ki sipòte. M wè w toujou ap met drapo Ayiti sou do w. Si w renmen Ayiti vrèman, w ap bay love a Ayiti, ti jèn sa ou ta sipoze ba l bourad. M pa di w pou al ba l lajan men fè plis moun konnen l. Paske si w òganize yon live ansanm avè l, l ap fè 30 000 moun kanmenm. E se si ti jèn nan merite sa paske sa misye fè a senpleman li te ka pran kout kouto nan men Dominiken. Se poutèt sa m te di misye fè kout kouto. Sa vle di Dominiken an li menm pou te bon ou pa menm fè l anyen l fout ou kout kouto. Alevwa pou sa misye fè a la. M p ap ba nou manti. Al bay ti jèn nan love la guys. Fè l rive a 10 000. Mete moun k ap dezabòne avè m al abòne avè l. M pa may. Bon e Infantino papa Infantino pale tout moun li menm e biznis li genyen se biznis lap fè li pa konnen si sa enterese w si sa pa enterese w men li menm e se biznis li genyen lè w nèg e biznis li genyen papa ou pa ka vin di l anyen ankò non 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 lè w nèg se biznis li di w l genyen ou gen anpil bagay ou te gen dwa anvi di l men w vin pa ka di l yo ankò pase li menm li gentan klè avè w li di w se nan biznis li ye si se nan biznis li ye ou oblije konprann li se biznis lap fè se biznis li genyen. Ou pa ka di l pou l pa aplike lwa ki aplikab yo. E prezidan an prale menm pi lwen pou prezidan an menm ka ironize sou dosye ki gen rapò donk avèk pri biyè yo. Pri biyè ke anpil anpil fanatik ap di kòman pri biyè yo fè monte konsa. Antouka prezidan FIFA a, Ajans Frans Près e jounal Lekip rapòte ke prezidan an li menm di teknikman donk yo pa fòse okenn moun. Sa di si w on moun vini se paske w santi pou raj ou k fè w vini. Se pa rele yo rele w, e pa mare yo mare w pou vini. E prezidan li menm li klè sou sa. Li di gen moun k ap vin plenyen di l gen tikè k vann 2 milyon dola. Donk si w tande gen tikè k vann 2 milyon dola, si ou menm ou achte tikè a pou 2 milyon dola, prezidan fifa a enfòme tout moun ke se li menm menm k ap vin pote manje ba ou kote w chita a. Paske w se yon bon nèg, si w ka achte yon tikè 2 milyon dola, l ap pote yon hotdog ba ou, l ap pote yon koka ba ou. E pa mwen menm k ap pale non, m konnen nou. Pou nou pa konnen se mwen menm k ap pale. Sa di prezidan Infantino sou zen. On moun ou ka ale w ale, ou pa ka ale rete. Men e pa pou Florentino Perez, e pa pou Florentino Perez, dezole. Se pa pou Gianni Infantino, m ap di Florentino a chak fwa wi timoun. Paske mwen konnen fanatik Real Madrid m ye. De tanzantan m lage yon Florentino Perez nan kòlèt nou, m ap pale de Gianni Infantino. E pa de Florentino Perez, men Florentino Perez la moute nan tèt mwen, pa e misye ki ka bay repons bleng bleng sa yo. Antouka, Gianni Infantino, li menm li sou zen. E wi, Gianni Infantino sou zen. Prezidan la FIFA a di tout moun, si ou menm ou anvi ale nan mondyal, ou konnen pou kisa w bezwen vin nan mondyal la. Donk ou pa bezwen lote l, ou pa bezwen debloye li, li menm se biznis li genyen. Li eksplike ke Ozetazini, lalwa pèmèt yo kapab genyen sa yo rele on pri fliktyan. E lalwa Ozetazini tou pèmèt moun kapab fè kòb nan pawòl vann kat, nan pawòl revann kat. Sa di revandè yo sipoze viv, se konsa li ye Ozetazini. Donk si ou menm ou se yon revandè, w ap viv, li menm li pa gen anyen pou l di nan sa, se lalwa peyi a, donk li menm li pa responsab de sa lalwa nan yon peyi deside. Fò nou pran sans pawòl la byen wi, li menm li pa responsab de kisa lalwa Ozetazini deside. Sa se lalwa donk nan peyi Etazini ki pèmèt donk moun kapab achte kat yo pou yo revann kat yo sou platfòm sa yo rele resell platfòm yo. E donk li menm, li pa avoka, alò gen avoka li ye nan vi nòmal wi, men la kounya e pa wòl avoka l ap jwe, se pa li menm k ap fè dwa, donk se dwa ki gen la deja yo, ebyen wi se li menm donk yo aplike. E kòm se li menm donk yo aplike, donk bagay konsa li menm pa enterese li ditou, ditou, ditou. Li menm sa l di, l di play on. Tande mo a byen. Prezidan la FIFA li menm di w play on. Donk pou tout moun k ap plenyen pri kat chè, alò nan match ki chè yo, Ayiti malerezman gen yonn nan tou premye sa k chè yo. Match Ayiti Brezil la, l pa fèt pou Ayisyen. Non monchè, Ayisyen pa gen modèl kòb sa yo monchè. Non, non, Ayisyen pa gen modèl kòb sa yo. Ayisyen nan bagay bal Ayisyen ale, nan bagay 30 dola, 40 dola wi. Ou wè Ayisyen nan bal ou toujou kwaze Ayisyen. E, ou konn kwaze Ayisyen lòt kote tou. Ayisyen nan bagay 30, 40 dola Ayisyen ye wi. Ayisyen gon ekip koze, koze sa yo twò gwo pou yo wi. Non, non, koze sa yo depase laj nou timoun. Non, non, bagay koze match e, match Brezil Ayiti. Match Brezil Ayiti a si ta gen 10.000 Ayisyen ladan ni, monchè nou mèt bay Bondye lamen. Sa, non, non, pa ka gen 10.000 Ayisyen ladan ni. Sa m klè sou sa. Bon, si nou jwenn 5.000 Ayisyen, nou ka di Bondye mèsi. M panse nou ka di Bondye mèsi si gen 5.000 Ayisyen nan match la. Zanmi di kòman sa w di la? Kòm si w imajine gen 10.000 Ayisyen k ap depanse kòb yo, kòb sa pou yo achte kat la. Enben, genlè e pa menm Ayisyen m renmen avè w konnen an. A monchè. Gon nèg ki di Ayisyen pa renmen bay moun ba yo defi non. Non monchè, FIFA bay Ayisyen bèl defi. Ayisyen pa depanse kòb yo a konsa tou. Non, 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 non. Yo pa gen, alò yo pa gen revni an. E pa defi oubyen pa defi, yo pa gen revni an. Paske pou achte kat la, fò w gen, fò w gen kat de kredi a, oubyen fò w gen lajan an kach. Paske se de jan kat la peye. Se swa kat de kredi oubyen lajan an kach. Donk fò w posede lajan an. Si w pa posede lajan, ou pa ka achte kat la. L'affaire elle est mathématique. Sètadi se pa yon kesyon èske w renmen l, èske w pa renmen l, ce n'est pas beau, ce n'est pas joli. Men match Brezil Ayiti a, li pa fèt pou Ayisyen. Pa gen anpil Ayisyen ki ka al nan match la. Si gen 5000 Ayisyen al nan match la, m panse la e nou fè kont efò nou. Alò si Ayisyen yo gen kat la deja, bon si e kounye a ou pral achte kat la. Pi bon w ap jwenn yon tikè, li mèt se anlè nèt la w ap nan 1273 dola. Kounye a si w bezwen yon tikè sou sit FIFA ou nan 2286 dola. 2286 dola. Bon, bon, ann kòmanse. Konbe moun nan kominote nou an ki gen yon kat de kredi ki depase 2000 dola? Donk fò kat de kredi w la depase 2000 dola pou w achte yon kat 2286 dola pou w kòmanse. Ok. Sa vle di menm si se nan stad la w rete, sa vle di pou pi piti l ap koute w 2000 dola. Pa bliye pa nan stad la pa gen moun ret ladann. Sa vle di fò w peye yon kote kanmenm, ou peye yon ti machin, oubyen w pran yon ti machin, oubyen w jwenn yon kote w dòmi. Ou konprann sa m di w la? Oubyen e nan vil la w rete. Donk menm si se anndan stad la w rete, tikè match la gentan 2286 dola. Sa vle di w pa ladann. Bon, ou pa bezwen pale non, ou pa ladann. Sa vle di match Brezil Ayiti a, yo pa fè l pou Ayisyen. Ou pa bezwen vire l 2 jan, ou pa bezwen vire l 3 jan non. Yo pa fè l pou nou. Si yo te fè l pou nou, yo t ap mete l nan yon pri ki konsevab pou fanatik foutbòl ayisyen kapab ale. Fanatik foutbòl ayisyen an, se pa Elon Musk li rele. Se pa kòman rele, e pa Bill Gates li rele, e pa Beyoncé, e pa Jay-Z li rele. Donk ou pa ka fè yon bagay zanmanm pou bagay la sanble a Met Gala. Oubyen atis ayisyen yo pa janm al nan Met Gala. Konbyen atis ayisyen ou konn wè al nan Met Gala? Met Gala li pa pou atis ayisyen. Non li pa pou atis ayisyen. Ou bezwen bay tèt ou manti yon kote ou pa ye tou, ou pa bezwen bay tèt ou manti. Met Gala, èske ou wè yo bay atis ayisyen ladann? Non. 1, se sou envitasyon. Atis ayisyen yo poko gen level pou yo envite yo, eksepte kèk ra ladan yo tankou Wyclef Jean, moun tankou Ron G, moun tankou Jason Derulo yo. Donk majorite atis ayisyen yo pa gen level pou yo ale pou kòmanse. Donk yo pa gen level pou yo envite yo a pou kòmanse. Men menm si yo ta di yo se peye a, konbyen k ka peye frè a? Donk ou pa bezwen vire bagay la pou gade bagay la mal. Sa di lè w fin retire de nèg tankou Jason Derulo, de moun tankou Wyclef Jean, donk pa gen ladan yo ki gen nivo pou yo voye envitasyon an ba yo. Non, pa fò w dakò kote w ye a. Kote w ye a, se pa paske w nye l ki fè w ap chanje kote, paske mwen anpil fwa nou nye kote nou ye a pou n ka chanje kote a. Wilson Isidore, le type il est un grand international haïtien. Sa e sa Wilson Isidore ye. Johnny Descollines est un petit international haïtien. Se pa gen koze èske w renmen l, èske w pa renmen l. Èske Johnny Descollines konn jwe pase Johnny Descollines li gen dwa konn jwe pase Wilson Isidore. Men se lakay li nan Violette li t ap jwe. Ou pa gen èske w renmen l, èske w pa renmen l. Johnny Descollines gen dwa pi fò ke Wilson Isidore. Teknikman li gen dwa pi fò pase l. Men Wilson Isidore se yon nèg k ap jwe nan Sunderland nan premyè divizyon an Angletè, nan yon gwo gwo tonton ekip ki gen yon valè machann ki depase plis ke 20 milyon dola. Johnny Descollines, li mèt reyini a tout fanmi li pa vo 2 milyon. Pa gen yon moun ki t ap bay 2 milyon pou li. Se sa k laverite a. Se pa èske l konn jwe oubyen pa konn jwe pase lòt la. Non, ou poze move kesyon an. W ap di, men Johnny Descollines fò anpil wi. Wi, li te fò anpil, men li te fò nan Violette. Li t ap touche 2000 dola ameriken lemwa. Kote Lin Paul parèt tout kò la pou yo wè w. Li t ap touche 2000 dola ameriken lemwa. Se sa l t ap touche. Lòt la li menm l ap touche zanman m 450 mil dola lemwa. Sètadi yo pa nan menm kote men yo pa nan menm divizyon ditou. Se pa èske youn pi fò oubyen lòt la pi fò. M vle w konprann sa m ap di w la wi Lynn Paul étoileuse de ce live. E pa èske X pi fò oubyen Y pi fò w ap poze move kesyon an. Wilson Isidore l ap jwe nan Sunderland. Li se atakan yon gwo gwo tonton ekip ki ap jwe an Angletè. Li pa nan gwo gwo kategori Manchester City yo. Men an Angletè, nan premyè divizyon an Angletè, Lynn Paul pa genyen ti ekip. Sa w wè yo se de gwo ekip ke yo ye. Linson Isidore, a Wilson Isidore dezole, li vo plis ke 24 milyon dola. Johnny Descollines, li mèt blende l avèk tout ekip li t ap jwe a, li pa vo 2 milyon dola. Paske pa gen moun bay li pou li. That's it. Atis ayisyen w lan, li gen dwa konn chante lontan pase de atis ameriken. Men li pa gen nivo pou yo envite l nan Met Gala. E donk pa gen moun ap envite l. Met Gala l fèt sur invitation. Sa vle di kòm se Jeff Bezos ki mete 10 milyon dola l atè avèk madanm ni la, eben wi yo t ap envite moun, yo envite Rihanna, yo envite Beyoncé, yo envite moun ki gen level sa yo, moun ki gen non sa yo. Non, yo p ap envite okenn atis ayisyen, atis ayisyen yo se pou ayisyen yo jwe. Se nan lakou pa nou an yo ye, se nan ti lakou bare nou an yo ye. Se pa diminye yo diminye yo si w fè yo rekonèt valè yo. Pase Wyclef e Jason Derulo pitit ayisyen yo ye tou. Non, sa vle di gon bagay yo fè. Sa vle di sa yo fè a se li menm pou kopye pou chache fè. Sa vle di fòk ou degaje w pou entènasyonal. Fòk ou degaje w pou billboard kòmanse ap ekri sou ou. Fòk ou degaje w zanman m. Pou kòmanse nan gwo magazin ou yo. Pou TMZ ap fè emisyon sou ou. Pou BET, MTV ap fè emisyon sou ou. Pou mete kò deyò. Se pa rayi yo rayi w too. Lè yo di w kote w ye a yo pa rayi w. Yo di w fè plis efò nan lavi w. Se pa rayi yo rayi w. Met Gala, ebyen li pa fèt pou atis ayisyen. Atis ayisyen yo y ap chante pou kominote pa yo ka al goumen nan bò bal yo a. Men pou al nan Met Gala. Met Gala, moun ou wè k mete rad yo sou yo, se peye yo peye moun yo ankò pou yo mete rad la. Se yon ekip rad ke de konpayi peye. Pa egzanp, Venus Williams se Swarovski ki abiye l. Se konsa l ye zanman m. Sa di lè l abiye a, li abiye l vin vann yon pwodui. Se sa l vin fè zanman m. E moun k ap fè bagay la, se lajan y ap fè. Jeff Bezos ane sa la, li nye 10 milyon dola a madanm ni. Anmède li moun. 10 milyon dola l abiye, li mete a madanm ni atè a. E konsa l ye tou, konsa l ye. Beyoncé pa t vini lontan, li fon parèt avèk Jay-Z, avèk Blue. Blue a e pitit li a. E, ou wè Jay-Z nan mitan 2 Blue li menm. Li gon B a goch, yon B a dwat. Yonn se madanm, yonn se pitit. Sa vle di Jay-Z zanman m, li chanje stati. Chanje stati a. Non, li pa ti gason Brooklyn nan klas, c'est un milliardaire à la tête de l'une des plus grosses fortunes du rap américain. Byen lontan, byen devan Master G, devan, ebyen wi, Dr. Dre. Se konsa li ye zanman m. Se biznis li ye. This is business, nothing personal. Donk la FIFA, prezidan FIFA l di w se lalwa Ozetazini ki pèmèt li fè l. E dayè l iwonize. Li di jounen jodi a, yo di l genyen kat k ap vann 2 milyon dola sou resell platfòm nan. Li di mwen menm si yon moun dakò achte kat la pou 2 milyon dola, mwen menm prezidan FIFA mwen pral pote manje bay moun nan kote moun nan chita a pou m di moun sa byenveni, pou m ka asire m ke moun sa gen yon bèl eksperyans. Sa di prezidan FIFA li di w l respekte lajan li menm. Li di w kòm se lajan moun nan peye, si gen yon moun ka peye 2 milyon dola sa, li menm kòm prezidan la FIFA, se li k ap pot manje bay moun nan kote moun nan chita. Anmède lemond. Zanmi an di jòdi m la li pale w la wi. Li di w se lajan k respekte. E pa pale li pale w lajan k respekte. Sa vle di la nèg tankou nou yo la l p ap respekte nou menm non. Non l p ap respekte nou menm bon paske nou pa gen kòb. Li p ap respekte nou menm. Pase nou pa gen kòb. Donk lè w pa gen kòb zanman m ou 104 ou 105 se nimewo gratè l ye. 104 105 se nimewo gratè konsa l lage yo. 104 105 se nimewo gratè. Donk li menm li di nou se yon bann gratè nou ye. Donk li pa sezi pou nou. Alò lè m di nou an e pa ou menm sèlman non. Kapvèdyen. On ekip moun, e pa nou menm non. Lè m di nou an, pi kòmanse se ayisyen non m ap pale w. Sa vle di tout malere yo. Sa di menm li pale w mondyal li a, se yon mondyal ki balanse. Alò ou imajine w, moun nan Toronto konn sa y ap fè, Toronto nan eta Ontario. Maten an la FIFA ekri m. La FIFA di m li p ap ka vann kat pou match Toronto yo ankò paske yo elimine sa. Sa di parleman nan Ontario, eben wi, pran desizyon pou parleman an elimine sa. Wè FIFA gentan voye imèl la pou mwen, men imèl FIFA voye maten an pou mwen. Chers supporters du football, nous vous informons que les tickets transfer and resale terms de la Coupe du Monde de la FIFA ont été mis à jour en réponse aux modifications législatives apportées à la loi de 2017 sur la vente des billets en Ontario. Nous vous invitons à consulter ces changements en portant une attention particulière à la classe 6.2. Sa di la FIFA di gen parleman nan peyi Kanada, notaman nan yon pwovens yo rele Ontario, ki anpeche bagay yo vann pri sa. Donk le fèt ke l anpeche bagay yo vann pri sa, ebyen donk yo p ap ka vann tikè yo pou match k ap jwe nan Toronto yo, nan pwovens Ontario. Pou tarif sa yo. Sa di aksyon an se yon aksyon lejislativ. Donk lalwa nan Ontario entèdi l pou l vann tikè yo a dè pri egzajere. Men Ozetazini lalwa pa entèdi bagay konsa. Donk lalwa pa entèdi bagay konsa kounye a si yon nèg bezwen al nan yon match Ajantin, si w pa gen 2500 dola, pa pase kot match la ye. Ou pap ka achte tikè a pou al nan okenn match Ajantin anba 2500 dola. Ou kontan bagay ki gade w, ou pa kontan bagay ki gade w. Se konsa la fifa fè l. Ou bezwen al nan match Brezil, depi se ekip Brezil ap jwe avèk ki ekip la rele Ayiti, depi w pa gen plis ke 2000 dola, ou pa ka al nan match. Se pa mwen menm ki deside l non, se fifa ki deside l. Antouka la fifa di, si gon moun tou ka achte tikè a pou 2 milyon dola, li menm li pa chè pou sa, li pa gen pwoblèm, l ap bay moun nan posibilite pou prezidan fifa menm pote ti koka ba ou kote w chita, pote yon hotdog ba ou kote w chita, pote yon ti spaghetti ba ou kote w chita. Sa e prezidan fifa k ap frape. Sa e prezidan fifa li t ap tounen sèvè. Si yon nèg gen malè, ebyen wi jere yon 2 milyon dola. Pa bliye mwen, mwen se fanatik Paris Saint Germain, lè w tande yo di Dembélé frape, Dembélé frape, Dembélé se pou mwen Dembélé. Ou gentan wè m sanble a Dembélé, ou wè se yon black tankou Dembélé m ye. Rele Don nan Don Dembélé, Black Dembélé, Dembélé Dodo. Zafè wi Dembélé Dodo. Konsa li ye. La FIFA se kòb li al konnen, se kòb li l ap fè, li pa konn afè moun, li pale w klè. Depi w gen kòb, li avè w, si w pa gen kòb, gade match nan televizyon, e poutèt sa l gen televizyon. Se pawòl prezidan la FIFA li menm. E si w ka achte yon tikè 2 milyon dola, li menm l ap ba w lavi, l ap peye, ebyen wi pou vin achte tikè 2 milyon dola, ap pote manje ba ou. Se kote w chita, se prezidan FIFA menm ki anonse ke se li k ap pote manje a ba ou. Anmède lemond.